M ap salye nou tout ki branche Sante pa m. Mwen se Lynn, nitrisyonis kominote ayisyèn nan. Selon eksperyans kòm yon pwofesyonèl ki travay avèk anpil pasyan ak kliyan nan kominote ayisyèn nan, yonn nan rezon ki fè moun yon ti jan konfi epi pa fin konfòtab pou yo chwazi manje ki bon pou sante yo, se paske yo pa fin konprann diferan gwoup de manje ki genyen yo epi kiyès ladan yo pou yo mete plis nan asyèt yo. Se sa k fè, jodi an, nan Sante pa m, nou pral pale de diferan kategori manje ki genyen yo epi kòman pou fè pi bon chwa ki bon pou sante w ak tout fanmi w. Nou chak gen rezon diferan ak sitiyasyon diferan ki fè nou manje. Ki fè, pa egzanp, nou pran yon moso pen, nou mete nan bouch nou. Gen moun ki manje paske yo grangou. Gen lòt, menm si yo pa grangou, yo manje paske yo strese. Gen lòt tou ki manje paske yo tèlman renmen yon manje, depi yo wè l, fòk yo manje l, menm si yo pa grangou. Kò w li menm, li gen rezon byen detèmine ki fè li mande w manje. Kò w mande w manje pou l ka jwenn nitrisyon li bezwen yo pandan ou vivan. Nitrisyon sa yo kò w bezwen yo se pou w ka grandi, repwodui, epi pou w ka jwenn enèji pou w itilize lè ou bezwen l. Kò w ap chache tou vitamin avèk mineral nan manje yo ki aji tankou yon sipò pou ede kò an pwodui enèji. Gen 3 sous ki esansyèl kò w itilize pou l jwenn enèji. Li itilize carbohydrate, grès ak pwoteyin. Ou jwenn tout nan manje. Ou bezwen enèji pou fè tout bagay tankou mache, kouri, fè egzèsis, menm lè ou chita, kanpe osinon ap dòmi, ou bezwen enèji, kò w itilize enèji. Men valè enèji kò w itilize yo selon sitiyasyon ou ladan diferan. Pa egzanp, kò w bezwen plis enèji pou l fè egzèsis konpare a lè ou chita. Mwen sot pale la de kategori manje. Sa sa vle di? Gen anpil kalite manje ki egziste, yo klasifye yo an 5 gwoup. Nou ka di 5 kategori. Konprann 5 gwoup sa yo ap ede w konnen kisa pou w mete nan asyèt ou plis, se swa pou w kenbe tèt ou an sante osinon pou w jere maladi tankou sik. Men pou sik lan, nou pral fè yon emisyon espesyal pou sa, pou montre w kòman pou w balanse 5 kategori manje sa yo pou ede kò w konbat maladi sa. Jodi a, n ap plis konsantre sou pale de, an jeneral, kisa 5 gwoup sa yo ye epi kiyès ladan yo pou w mete plis nan asyèt ou. Ann pale de 5 gwoup manje yo. Mwen genyen yo devan m la, nou gen gren, nou gen pwoteyin, nou gen vejetab, nou gen fwi, epi nou gen dairy, sa nou rele letye an. Kounye an, ann pale de chak kategori yo separeman. Si nou pran gren, nou gen, pa egzanp, nou gen pasta, diri, pen, avwàn, sereyal, pou kategori gren an, se la ou jwenn pifò manje ki gen anpil carbohydrate ladan yo. An pasan, fòk mwen di nou kò w pwosese carbohydrate byen vit paske li prefere l ke pwoteyin ak grès pou pwodui enèji. Men, depann de carbohydrate ki nan manje w lan, sa ka koz sik yon moun ki gen dyabèt ap pede monte desann. E sa pa yon sitiyasyon ki bon pou kò w. Ou jwenn carbohydrate nan tout manje eksèp pou vyann yo. Men valè carbohydrate ou jwenn nan tout manje diferan de yon lòt. Se sa k fè li enpòtan pou yon moun ki fè sik konnen ki tip de manje pou l gen plis nan asyèt li. Men nou pral fè yon emisyon spesyal sou sa. Mwen di sa deja. Lòt gwoup manje nou genyen se pwoteyin. Gwoup pwoteyin nan konpoze de ze, tout kalite vyann yo, tout kalite pwa avèk zanmann, nwa ak pistach. Lè nou di vyann, nou pale de kabrit, kochon, poul, bèf avèk kodenn. Sonje pou nou evite osinon ralanti sou vyann ki fri pou nou evite maladi kè. Manje plis vyann ki boukannen osinon vyann ki bouyi. Twazyèm kategori manje ki genyen se vejetab. Gen yon pakèt kalite de vejetab. Pa egzanp, gen piman dous, gen zaboka, epina, patat, bwokoli avèk konkonb. Nou rekòmande pou manje tout kalite diferan vejetab paske yo chak gen dwa gen kèk nitrisyon ke lòt lan pa genyen ladan. Katriyèm kategori manje ki genyen an, se fwi yo. Kòm egzanp, fwi nou genyen se anana, pòm, mango, zoranj. Menm jan avèk vejetab yo, nou rekòmande pou manje tout kalite diferan fwi, eksèp si ou gen yon pwoblèm sante ki limite w, paske yo chak ka gen nitrisyon ke lòt lan pa genyen. Senkyèm kategori manje an se dairy, ke nou rele letye an franse. Depatman Agrikilti nan Etazini klasifye dairy kòm tout lèt likid osinon manje yo itilize lèt la menm pou fè l. Lèt gen bon valè kalsyòm ladan ki pou pwoteje zo w. Si yon manje pa gen kalsyòm osinon pa gen valè kalsyòm ki nòmal ladan, valè kalsyòm nan twò ba, li pa klasifye kòm dairy. Pa egzanp, beurre. Beurre li menm se grès lèt lan yo itilize pou fè l. Li pa klasifye kòm dairy paske li vrèman pa gen ase kalsyòm ladan. Sa ki fè pati de gwoup dairy an se lèt, fwomaj, yogurt. Toujou chwazi lèt ki pa gen anpil grès ladan, tankou sa nou rele 1 pousan milk, skim milk osinon 2 pousan milk. Mwen fè yon emisyon deja sou poukisa lèt ki gen mwens grès lan pi bon pou sante w. Lè w achte lèt, chwazi 1 pousan milk, skim milk, osinon 2 percent milk. Mwen konnen nan kilti ayisyèn nan nou renmen lèt kanasyon. Lèt kanasyon se yon lèt evapore ki vini konsa nan yon kenn. Lèt kanasyon se sa nou rele isit shelf stable milk. Se yon lèt ki ka rete chita anpil yon kote pou yon pakèt tan san li pa gate osinon espire. Lè w Ayiti, lèt kanasyon pi fasil pou w itilize akoz de kouran ki pa gen 24 sou 24 nan plizyè zòn Ayiti. Men, anpil nan nou toujou kontinye itilize l pa bò isit lan, e mwen panse se abitid ki fè sa. Nou abitye avè l. Mwen soti Okay, Kanperen, e mwen sonje lakay mwen lè aswè manman m konn fè avwàn osinon labouyi bannann, epi li toujou mete lèt kanasyon ladan. Lè konsa li ba w yon gwo bòl labouyi epi sa fè w sou, dòmi pran w. Sa vle di anpil nan nou kòmanse sou mwen, depi lè nou leve timoun, se lèt kanasyon paran nou ban nou. Fòk mwen di nou lèt kanasyon gen bon valè grès ladan ki anpil e ki pa bon pou kè w. Men si se lèt kanasyon an sèlman ou ka jwenn, sèvi avèk li. Men tou si ou jwenn lòt kalite lèt depann de kote w ap viv, tankou pa bò isit lan nou jwenn yon pakèt diferan kalite lèt nan stò, tankou 1 pousan avèk skim milk nou sot pale la yo. Si w ka jwenn yo, achte yo pito olye de kanasyon ki regilye an, paske li gen anpil grès ladan ki pa bon pou kè w. Yon lòt opsyon tou se achte lèt kanasyon ki gen mwens grès. Anpil nan nou pa t konn sa, men gen lèt kanasyon ki gen mwens grès ladan. Tankou w ap jwenn lèt kanasyon sa a w ap gade la a ki se low fat, 2 percent milk. Sa a pi bon pou sante w. Pa pè eseye yon lòt kalite lèt sitou si l ap bon pou sante w. Sa w abitye avè an pa vle di se li menm ki pi bon pou sante w. Ok, nou pale de 5 kalite manje ki genyen yo. Men jeneralman kòman pou w itilize yo pou gen bèl manje nan asyèt ou epi sa ki pi enpòtan pou gen manje ki bon pou sante w nan asyèt ou. Mwen fè yon emisyon deja sou kisa pou mete nan asyèt ou. M ap raple nou gade asyèt sa a ki nan men m la, mete plis vejetab ak fwi nan asyèt lan. Ranpli demi asyèt lan avè yo, epi lòt bò asyèt lan, ou ka mete vyann ak diri an si se sa ou vle manje. Pa egzanp, nan asyèt sa m gen devan m nan, mwen gen kèk bon fèy avèk tomat, mwen gen diri avèk pwa. Yonn nan bagay ki enpòtan pou sonje se mete fwi ak vejetab nan yon bò asyèt lan, epi mwen gen yon ti vyann bò kote an. Kounye an, èske ou ka idantifye ki gwoup manje ki nan asyèt sa a? Nou gen fèy avèk tomat, ki se vejetab, sa fè yon gwoup. Nou genyen pòm, ki se fwi an, sa fè de gwoup. Nou genyen diri an, ki se gren an, sa fè twa gwoup, men mwen pa konte pwa a paske li twò piti nan diri an. Epi nou genyen kwis poul lan, ki se pwoteyin nan, sa fè kat gwoup. Ou wè nan asyèt sa a, nou gen kat gwoup manje. Lè ou gen diferan kategori manje nan asyèt ou, sa ede kò ou jwenn diferan kalite nitrisyon ke li bezwen yo. Jodi an, anpil enfòmasyon tonbe nan Sante pa m. Nou pale de 5 kalite gwoup manje ki genyen yo. Yo se gren, pwoteyin, vejetab, fwi avèk letye osinon dairy. Evite mete yon sèl gwoup manje nan asyèt ou, tankou anpil nan nou menm Ayisyen, si nou jwenn diri an avèk vyann nan, nou pa bezwen anyen ankò. Mwen ta swete aprè ou fin gade emisyon sa jodi an, ou chanje jan asyèt ou sanble chak jou. Mwen remèsye w ankò yn fwa paske ou pran tan w pou gade emisyon Sante pa m jodi an. Kontinye gade Sante pa m sou Tele pa m, Allen TV, YouTube, osinon Facebook. Sonje pou nou voye kesyon nou yo nan One Show pa m, nan Sante pa m, nan Tele pa m. Mwen kanpe la jodi an, n ap wè yon lòt lè. Mèsi.